Ya, e mwen di nou bonsoir. Il est déjà 1 heure. Bonsoir, bonsoir, bonsoir mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur. Mwen salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Mwen se frè Dubois Wilguens e donk pou ankò yon fwa nou nòmalman vini e la pou nou pale ou de pou nou kontinye fè e nòmalman etid lan ke nou te kòmanse depi 2 jou de sela. Donk nòmalman n ap di w bonswa kèlkeswa kote ke ou ye w ap tande e w ap tande w ap tande nou oubyen kèlkeswa kote ou ye ou pral tande nou ankò. Donk nou deja salye w, nou di w byenveni, byenveni nan live la, donk se frè w Dubois Wilguens k ap prezante w yon bèl sijè, yon bèl etid nan moman sa. Donk yè nou te pale de som premye ki se yon entwodiksyon de tout lòt som yo. Ou konprann? Yè nou te pale w de som premye ki se yon entwodiksyon de tout lòt som yo. Donk, jodi an, nou vin pale w de pozisyon lòm nan linivè a. Nan jou ki te pase deja, nou te pale w de entwodiksyon som yo. Jodi a, nou vin pale w de pozisyon lòm nan inivè a. Donk, nou p ap mande w pou pataje, si tout fwa ou vle, si tout fwa ou vle yon lòt moun tande lapawòl, ou kapab nòmalman pataje ansanm avèk nou. Antretan, n ap di w ke nou gen yon emisyon ki rele Le Train de l'Evangile ki pase sou radyo Tele Vérité Spirituelle chak dimanch 5 è 7 è. Chak dimanch 5 è 7 è, Gabriel Ezekiel, nou salye w. Donk nou gen yon emisyon ki pase sou radyo Tele Vérité Spirituelle chak dimanch 5 è 7 è. Donk yon bèl emisyon, emisyon an rele Le Train de l'Evangile. Donk ki anime pa nou menm, frè w Dubois Wilguens. Donk, se yon emisyon evanjelik. Donk, deja, tit emisyon an, non emisyon an deja eksplike w ki sòt, ki tip de emisyon ke nou nòmalman fè. Jodi a nou vin pale w de som, alò, de pozisyon lòm nan inivè a. Donk, pa bliye ke se yon etid, ou kab poze kesyon, depi nou wè kesyon yo, n ap reponn. Donk, Sòm 8 vèsè 3 rive nan vèsè 4, men kisa li di. Li di, lè m ap gade syèl ou fè ak men ou, m ap mande kisa lèzòm ye pou ou sonje yo konsa. Sa se Sòm 8, vèsè 3 rive nan vèsè 4 la. Li di, lè m ap mande, lè m ap gade syèl ou fè ak men ou, donk m ap mande kisa lèzòm ye pou pran swen yo, pou sonje yo konsa. Donk, sa vle di, lekti an, lekti nou ta sipoze fè pou ou jodi an, nou ta sipoze fè pou ou lekti nan Sòm 8, nou ta sipoze li Sòm 8 lan pou ou konvenableman. Donk, e pou ne pa epuize two de tan, pou n pa epuize tan an, donk, pou n ka gen ase de tan pou n gen tan nòmalman byen pale de sa nou pral pale a. Donk, n ap kite lekti an, ou menm ou kapab fè l lakay ou, Sòm 8. Ou kapab li Sòm 8. Epi si n gade nan Sòm 8, vèsè 3 rive nan vèsè 4 la, li di, lè m ap gade syèl, lè m ap gade syèl ou fè ak men ou, donk, m ap mande kisa lèzòm ye pou pran swen yo konsa. Donk, sa vle di, lè w ap gade syèl la, linivè a, donk, tout sa Bondye kreye, donk, n ap mande kisa nou ye pou Bondye pran swen nou konsa. Deja, nou se moun ki te deja pèdi. Ou konprann, nou te deja pèdi. Bondye, nòmalman, nan amou li, nan konpasyon imans li, nan bonte li, li te gen yon sèl pitit gason, li voye l vin mouri pou limanite. Li voye l vin mouri pou limanite, pou nou te kapab nòmalman genyen lavi etènèl. Donk, nan leson nou te etidye deja, nan leson nou te etidye deja, donk nou te etidye Sòm premye, nou te wè Sòm premye a, nòmalman, nou pa konnen, yo pa janm di nou, yo pa eksplike nou kiyès ki te ekri Sòm premye a, men Sòm premye a, se yon entwodiksyon. Se yon entwodiksyon. Sòm premye a ekri kòm sòm ki se yon entwodiksyon. Men, nou konnen tou, se te David ki te ekri Sòm 8 la. Konprann byen, wi. Sòm 8 la, donk nou konnen ke se David, oubyen m ap di nou ke se David ki ekri Sòm 8 la. Sòm 8 lan, mwen di nou, Labib ansenye nou ke Sòm 8 se David ki ekri Sòm 8 la. Pandan li t ap veye mouton, li t ap veye mouton, nou konnen mouton kiyès David te konn ap veye, se te mouton papa l, li te konn ap veye. Donk, pandan l ap veye mouton, donk nòmalman, li ekri Sòm 8 la. Li t ap nòmalman obsève lanati a, li t ap obsève lanati a, orè lalin nan. Donk, epi li t ap gade gran kalite zetwal, gran kantite, gran kalite, gran kantite etwal yo. Donk, epi li t ap gade distans yo nan inivè a. Oke, li t ap gade distans yo nan inivè a. Donk, se sa nòmalman ki te pèmèt ke David te santi l piti anpil. Ou konprann? David te santi nòmalman li piti anpil. Epi, ki sa li fè? Lè l santi l piti anpil, enben, li di, kòman Bondye, kòman Bondye nòmalman ki te kreye tout gran bagay sa yo, te kapab konsidere li menm, te kapab konsidere li menm, te kapab nòmalman, Inozie nou salye w frè m, ke Bondye beni w. E Jugo, nou salye w. Ou konprann? Donk David ap di konsa, kòman Bondye ki kreye tout gran bagay sa yo, te kapab konsidere li menm ti nonm k ap gade mouton jodi an, nòmalman, jodi an, nou vle, nou pral gade, nou pral gade, nou pral ansenye ou David, refleksyon David nan patiraj la, lè l te nan, lè l t ap gade mouton yo. Donk, lè David ap gade tout gwo bagay sa yo, l ap gade syèl la, lanmè a, donk l ap gade zetwal yo, orè lalin nan, donk l ap obsève lanati, epi donk l ap, pandan l ap obsève lanati, epi l ap ekri Sòm 8 la. Nou pral gade ansanm. Donk, nou pral gade majeste Bondye. Majeste Bondye, nou pral gade sa ansanm pou nou wè. Jigo, Inozie nou salye w, ke Bondye beni w mon frè. Donk, nou pral gade majeste Bondye. Donk, anvan David, toujou nan Sòm 8 lan, nan vèsè 3, vèsè 2, vèsè 3, vèsè 10. Donk, nou pral gade pou nou wè, anvan David li menm li pale sou sa li te aprann sou lòm, donk, li adore Bondye, li nonmen 3 bagay sou Bondye ki trè espesyal. Tande wi. Donk, avan, nòmalman, David kòmanse pale, li gade, avan li kòmanse pale sou sa l te aprann sou lòm, sou sa li aprann sou lòm, sou sa l ap obsève, li wè lòm, kòman l wè lòm, sou sa l aprann, sou tout sa li wè, kòman li wè lòm ap fonksyone. Donk, nòmalman, li pale 3 gwo bagay avan li adore Bondye. Donk, li pale de, nòmalman, 3 gwo bagay ki trè, trè espesyal. Li pale de Bondye. Donk, ki sa li di? Li di, non Bondye a se yon non ki trè mayifik. Tande byen, wi. Non Bondye a se yon non ki mayifik. Ou tande, frè m, Inozie, frè Jigo? Non, Jigo Joseph depi Etazini, je crois. Donk, non Bondye a se yon non ki trè mayifik. Tande sa David di, wi. David di, non Bondye a se yon non ki trè mayifik. David nonmen non Bondye. David nonmen non Bondye. Donk, li di, Letènèl, Jewova ou Yawe, ak Senyè a oubyen Mèt Adonay. Ou konprann? Donk, non Bondye a, li di, non Bondye a se yon non ki pwòp. Se sa wi David di. David di non Bondye a se yon non ki mayifik, epi li di non Bondye a se yon non ki pwòp. Sa vle di yon bagay ki pwòp, ou sipoze, lè w ap sèvi avèk yon bagay ki pwòp, ou sipoze kite l nòmalman nan jan l sipoze ye. Donk, w ap sèvi Bondye, Bondye se yon Dye ki pwòp, ou sipoze sèvi avè l dans la droiture. Ou konprann? Se sa. Donk, Bondye, menm jan Jezi se pitit Bondye a, menm jan nou wè Jezi li menm, li se pitit Bondye a, paske yo te pè nonmen non Bondye an ven. E se sa kòmandman an di, Eskize, se sa kòmandman an di, nou pa sipoze nòmalman nonmen non Bondye an ven. Donk, paske Bondye se yon Dye ki jalou, nou pa sipoze pran non Bondye an ven. Ebyen, oke, donk David li menm, li pa t chwazi pou l t ap nonmen non Bondye an ven. Donk, Jwif yo pa t janm pwononse non pwòp Bondye a nan bouch yo. Non pwòp Bondye a, yo pa t janm vle nòmalman pwononse l nan bouch yo. Se sa ki fè nòmalman nou pa konnen egzakteman kòman, se sa ki fè nòmalman nou pa konnen kòman egzakteman non sa a te ye. Premye fwa Bondye te revele non sa a Moyiz, donk nan Egzòd 3 vèsè 14 lan, nan Egzòd 3 vèsè 14 lan, donk tradiksyon li se, tradiksyon li se Je suis l'Etènèl. Je suis l'Etènèl. Je suis l'Etènèl. Donk se yon trè bon tradiksyon, se yon bon, se yon trè bon tradiksyon pou non sa a. Donk nòmalman, Adonay se yon tit ke li ye. Èske nou konprann? Adonay la li menm, se yon tit ke li ye. Se yon sinon, se yon psedonim, se yon tit. Ou konprann? Se yon tit ke Adonay la li ye. Donk, yo te konn sèvi ak li pou moun nan pozisyon elve tou. Tankou yon moun ki nan yon pozisyon trè elve, tankou menm jan ou ka di, ou ka di reveran. Tankou pastè a li nan yon pozisyon ki trè elve, ou ka rele l reveran. Tankou gen moun ki rele, gen pastè ki gen non bishop. Ou konprann? Donk, se yon non, donk ou ka itilize lè moun nan nan yon pozisyon ki trè elve. Se yon tit li ye, se yon, m te ka di, èske m te ka di se yon psedonim? Donk, m te ka di yon bagay konsa. Donk, David di, Bondye Letènèl se mèt li, non li gran nan tout latè. Sa vle di, Bondye nou an, Bondye n ap sèvi an, donk, li, non li gran sou tout latè. Depi ou nonmen non Bondye, se vrè ke gen moun k ap fè ti kapris, k ap di konsa, yo nye legzistans de Dye, yo se ate, yo pa kwè nan Bondye. Donk, gen moun k ap di pou yo ta kwè nan yon bagay konsa, nan yon moun konsa, nan yon espri konsa. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent adorent en esprit et en vérité. Donk, pou yo ta kwè nan yon espri konsa, fòk nòmalman, fòk nòmalman, yo te ka wè moun nan, yo te ka touche l, yo te ka pale avè l, tankou yo gen moun ki di w, pou bagay la egziste, fòk mwen ka manyen l, fòk mwen ka touche l, fòk mwen ka dis, fòk mwen ka dat. Donk, Men nou menm, nou kab eksplike l'existence de Dieu par différentes manières. Donk, nou kab di ke Dye egziste wi, donk, men poukisa, men poukisa, men kisa, men kisa, men kisa ki fè, donk, ke m ka di Dye li menm li egziste. Donk, twazyèm nan 10 kòmandman yo di konsa, piga nou sèvi mal ak non Bondye, ak non Seyè a. Sa vle di, piga nou sèvi mal avèk non Seyè a, se sa m te di nou talè a. Donk, twazyèm kòmandman an, li di konsa, piga nou sèvi avèk non Seyè a an ven. Sa vle di, tout sa n ap di, tout sa n ap di, nou sipoze nòmalman fè l dans la droiture, fè l nan lè pou n fè l, e site non Bondye nan moman pou n site li nan, ou konprann? Pa egzanp, m ap evanjelize, se nòmal pou m site non Bondye, pou m pale de Bondye, pou m pale de Jezi, pou m pale de le Sentespri, donk tou sa. Donk se paske m ap evanjelize, m ap medite, m ap preche, m ap fè etid, donk m ap rann yon temwanyaj, e m ap fè yon aksyon de gras, m ap pale yon moun de Bondye, tou sa mwen kapab nòmalman site le non de Dye. Men, quand il s'agit ke se de yon bagay de rien n'était, de terre à terre, donk mwen pa ka nòmalman ap site non Bondye an ven. Donk se sa. Donk, Bondye nou an, paske Seyè nou, Seyè a pa manke pini moun ki sèvi ak non l, ki sèvi ak non l an ven. Depi w ap sèvi non ak non Bondye an ven, l ap pini w. Tankou nou ka pran egzanp de fo doktè yo, de fo doktè yo, de minis dyab yo, minis satan yo. Donk pa bliye ke satan li gen anpil minis k ap travay pou li, ou konprann? Donk moun sa yo, se son de moun ki konn la parole de Dieu epi ki dekòtike la parole de Dieu a nan sans pa yo, yo di l nan sans pa yo, yo tradui l nan sans pa yo, donk epi pou yo ka nòmalman e dewoute pitit Bondye a, pou yo kapab fè ke li vire do bay, moun sa yo se son de moun ki ap pwopaje de fos mesaj, moun sa yo rele fo doktè. Ou konprann? Donk, yo fè pati de fos relijyon an tou. Donk, Bondye li menm, li te avèti pèp la pou yo pa nonmen non Bondye a pou granmesi. Sa vle di, gen fason pou nonmen non Bondye a, donk ou pa sipoze ap nonmen non Bondye pou granmesi. Ou konprann? Donk, men, sa pa t vle di, sa pa t vle di yo pa t ka nonmen non Bondye ditou, ou te kab toujou nonmen non Bondye. Ou kab toujou nonmen non Bondye, men fòk ou nonmen non l selon lè nòm. Donk, se pa pou granmesi, gen moun, se pou granmesi yo di, oh, se, oh, gen moun k ap fè sèman, yo, se non Bondye yo itilize. Ou konprann? Gen moun k ap bay manti, se non Bondye yo itilize. Ou konprann? Donk la, se pa yon, se pa bèl. Donk ou pa sipoze ap nonmen non Bondye an ven. Èske n konprann? Donk, ou sipoze nonmen non Bondye, nòmalman se dans la droiture. Ou konprann? Donk, e la sœur Cardi Antoine Dodier. E se sa. Donk nou sipoze nonmen non Bondye, men se dans la droiture. Donk, asireman, Bondye pa t kontan paske Jwif yo t ap, paske Jwif yo pa t janm nonmen non li. Bondye te di prèt yo konsa, Non li a apa, li sen, li se yon, non Bondye a se yon non ki apa, se yon non ki sen, yo pa dwe sèvi ak non Bondye a, yo pa dwe sèvi ak non Bondye a nan okenn fason derespektan. Daprè Levitik 21, vèsè premye, alò, daprè Levitik 21, vèsè 26, vèsè 6, oubyen Levitik 22, vèsè 2. Donk, sa vle di, non Bondye a ka di, non Bondye a, nou sipoze nonmen li dans la droiture, nou sipoze nonmen non Bondye a byen. Donk, nou pa sipoze ap nonmen non Bondye an ven. Donk, lè sa a, Bondye p ap dakò ansanm avèk nou. David ban nou yon bon egzanp. David ban nou yon bon egzanp. Ki sa l di? David ban nou yon bon egzanp kòman pou nou nonmen non Bondye. Se nan adorasyon, se nan adorasyon, se nan adorasyon, se nan gwo respè, epi nan apresyasyon nou kab nonmen non Bondye. Nan adorasyon yo, nan apresyasyon yo, donk nan evanjelizasyon yo, donk nan kòwòt yo, nan toune misyonè yo, ou konprann, se la nou kab nonmen non Bondye. Nan yon temwanyaj vivan, donk se la nou kapab nonmen non Bondye. Men donk, an se ki a trè avèk de bagay de rien n'était, de bagay ki pa itil anyen, ki p ap mennen w nil pa, epi w ap nonmen non Bondye an ven, lè sa a, w ap madichonnen tèt ou. Donk ou pa sipoze nonmen non Bondye a an ven. Donk, laglwa Senyè a elve. Sa se dezyèm bagay ke David te pale sou Bondye ki trè, trè, trè espesyal, ki trè enpòtan. Donk, li te di ke laglwa Senyè a, li elve, li pi wo, li pi wo pase syèl la. Tèlman laglwa Senyè a elve, li pi wo pase syèl la. Mo ki tradui majeste oubyen pouvwa pale sou grandè, ekselans, glwa, onè. Sa vle di, mo nòmalman ki pale de majeste, sa vle di se grandè, onè, sa vle di se bagay sa yo, donk ou ka, lè w pale de majeste Bondye, se de bagay sa yo ke ou vle pale dan le mo ebre. Donk, Nan mesaj li pou Jòb, Senyè a te eksplike gran pouvwa li sou tout kreyasyon, sou tout kreyasyon an. Sa vle di, li te mande Jòb kote ou te ye lè m t ap fè latè. Majeste, grandè, ekselan Bondye depase imajinasyon nou. Men yon jou nou va wè l, sa va yon gran jou pou nou. Sa vle di, majeste Bondye, grandè Bondye, ekselan. Li tèlman gran, li pi gran ke sa ke n ap wè. Ou konprann? Sa vle di se pa yon bagay ke nou ka pran plezi nou pou de rien n'était pou n ap bagay. Donk nou sipoze nòmalman bay tout enpòtans avèk le nom de Dieu. Twazyèm bagay ke David li menm li di sou non Bondye, sou grandè Bondye, li di Bondye sèvi ak sa ki pi fèb pou defann laglwa li. Mezanmi, se pa jwèt afè. Bondye, nòmalman, li toujou sèvi avèk sa ki pi fèb yo pou defann laglwa li. Sa vle di, yn fwa ke ou bese w, se sa k fè li toujou enpòtan pou gen sa ki rele imilite lakay ou. Donk, toujou bat pou pi fèb, pou pi ba, pou pi desann ou devan Bondye, devan frè w la, devan sè w la. Ou konprann? Gen bagay menm si yo te ka fè w mal, menm si bagay la te ka fè w mal, donk ou oblije rete nan ou menm, donk ou pa pran sa pou anyen, ou rilaks ou, donk yon fason pou ke ou ka konprann lè choz. Donk, bon, lè sa a, Bondye li menm, l ap leve w an dinite. Pafwa ou konn wè se moun yo di ki pa pa anyen an, se li Bondye leve an dinite, lè sa a pou l fè ènmi an wont. Ou konprann? Se moun yo souvan ap imilye a. Se moun yo souvan ki toujou ap mache a pye a, soulye l toujou dekole a. Se moun nòmalman ki toujou gen yon sèl grenn rad pou l al legliz la. Se moun ki gen yon sèl soulye pou l fè non sèlman legliz, lekòl, tout sa l ta sipoze fè, l fè l avè l. Ou konprann? Se moun sa a Bondye li menm li leve an diyite. Se moun sa a Bondye li leve an diyite. Donk, Bondye toujou sèvi avèk moun ki pi fèb yo, moun ki pa posede anyen yo, moun y ap imilye yo, se moun sa yo Bondye nòmalman toujou sèvi ansanm avè l. Donk, sa vle di ke ou menm ki twouve w nan yon sitiyasyon tèrib, trajedik, donk, ou oblije nòmalman rete nan liy ou, pa dewoute, pa detounen w ni agoch ni adwat. Donk, Bondye li gen plan pou ou. Sèlman fè l konfyans. Se sèlman fè l konfyans. Sa vle di, David ap eksplike ke Bondye li menm, li toujou sèvi avèk sa ki pi pòv yo pou l leve yo an dinite, sa ki pi fèb yo. Pa bliye ke David, se te youn nan frè oubyen youn nan fanmi an kote yo te voye l jete, yo te kite l nan raje, nan rak, nan raje pou l t ap siveye mouton. Ou konprann? Men byen ki sa k te fè Bondye li nòmalman, li te leve David an diyite. Li te leve David an dinite. David te vini wen kòm wa. David te vin wa. Donk, lè nou li vèsè sa a, nou jwenn touswit sa k te fèt, sa k te rive apre Jezi te antre Jerizalèm sou do yon ti jenn bourik. Timoun yo t ap chante bay Seyè a lwanj. T ap chante bay Senyè a lwanj nan tanp lan, men chèf prèt yo ak direktè lalwa yo pa t vle tande chante sa a. Sa vle di, lè Jezi te rantre nan vil Jerizalèm, nan vil Jerizalèm, donk tout timoun, tout timoun t ap chante pou te bay Senyè a lwanj, pou te bay Senyè a lwanj, pou te ba l glwa, lonè, pou sa l ye, pou sa l reprezante, pou sa li ye. Ou konprann? Pou sa li ye, pou sa ke li reprezante, pou sa l fè. Ou konprann? Donk, yo t ap chante pou te ba l lwanj, pou te ba l glwa, lonè. Men, chèf lalwa yo, chèf prèt yo, direktè lalwa yo, yo pa t vle tande jan de chan sa yo. Paske timoun yo te adore Jezi kòm pitit David. Ou konprann? Kòm pitit David la. Kòm pitit David la ki te vle nòmalman di mèsi oubyen ki te vle nòmalman di mèsi oubyen sovè a. Sa vle di, yn fwa ke, sa vle di lè m di w ki te vle di mèsi an, mesi, sa vle di si w pa di mesi ou kab di sovè a, moun ki te vin, ki te vin, ki te vin delivre w la. Moun ki vin delivre w la, sovè a, nan sa ke w ye a, li vin sove w, li vin delivre w. Ou konprann? Kote yo te mare w la, kote yo te mare w la nan pye bwa a, nan sous dlo a, nan kafou a. Donk li vini, li kase kòd la, li woule wòch la, li kase chèn nan. Ou konprann? Donk li kraze montay lan, li kraze barikad la. Ebyen sa a se sovè a. Se li. Yo t ap bay glwa, yo t ap bay lonè, louranj, men chèf prèt yo pa t vle tande e pale de Mesi a oubyen de Sovè a. Donk, lè sa a, Jezi te, lè sa a, Jezi te te site nòmalman non, Jezi te site vèsè sa a nan Matye 21, vèsè 14 la, rive nan vèsè 16 la, sa vle di, sa vle di, vèsè 2 a te jwenn pwofesi pou tan Jezi a. Nou kapab al li Matye 21, vèsè 14 la, rive nan vèsè 16 la. Men, nou kwè nòmalman, nou kwè nòmalman vèsè sa a pa sèlman pwofetik, li te nòmalman yon siyifikasyon imedyat pou David. Li te yon siyifikasyon imedyat pou David ak pou ak pou nou menm jodi a. Sa vle di, nou menm jodi a, donk menm vèsè sa a, li yon siyifikasyon imedyat pou nou, pa sèlman pou David. Donk, Bondye li menm, li te chwazi David pou wa, li te nòmalman dènye pitit gason pitit gason papa li. David se te dènye pitit gason papa li, donk yo te jete li, yo te rejte l, yo te voye l al gade mouton, yo te imilye l, yo te bliye l, ou konprann? Donk, men David, lè David, lè yo t ap fè tiraj, fè tiraj, fè tiraj, donk, Bondye te di, gen yon dènye, gen yon dènye, gen yon dènye, gen yon dènye ki bliye. Donk, al chèche l, mennen l vini, se li m bezwen. Enben, ki sa yo te fè? Aprè tan, donk yo te oblije sonje se David, y al chèche David, epi, mezanmi, sa bèl wi. Bondye wen David kòm wa. Ou konprann? Donk, David tèlman kontan, l ap mache, l ap danse, l ap louwe le non de Dye. Se sa k fè jounen jodi a ou menm, Bondye ba w souf de vi, sa a se yonn nan bagay sèlman ki te ka koz ou ap mache de men w anlè, w ap pale. Donk lè w ap pale konsa, e pa kòmsi w fou non, se avèk Jezi w ap debat, kon di frè Gab. Donk si w wè m ap mache de men m anlè, se pa vòlè ki friz mwen. Si w wè m ap mache, bouch mwen ap bat, se pa fou m fou, se ak Jezi m ap debat. Sa vle di, si egzakteman Bondye li menm, li fè w gras, li ba w souf de vi, ou soti ou rantre, ou sipoze ba li glwa, lonè, louwanj. Ou sipoze adore Bondye. Ou sipoze adore Bondye paske li merite adorasyon, li merite glwa, li merite lonè, li merite louwanj. Donk se sa ou sipoze fè. Ba li glwa, ba li lonè, ba li louwanj, paske se li ki merite sa. Yon jèn gason k ap okipe mouton papa li yo. Pòl di nan 1 Korentyen premye, vèsè 27 rive nan vèsè 28 la, Bondye chwazi David, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Sa vle di, donk, Pòl li menm, nan 1 Korentyen premye, vèsè 27 rive nan vèsè 28 lan, donk, Bondye li menm, Pòl eksplike ke Bondye li menm, li toujou nòmalman sèvi avèk moun ki gen bon. Alò, moun yo konsidere tankou moun sòt yo, moun yo konsidere tankou moun ki pa itil anyen yo, moun yo konsidere tankou moun nòmalman ki pa gen enpòtans devan zye lèzòm yo, moun yo toujou konsidere tankou pay, tankou pil fatra, pandansetan Bondye li menm li gen plan pou moun sa a. Donk, lèzòm ka toujou konsidere w kòm yon pil fatra, kòm yon pay, kòm yon moun ki pa itil anyen, kòm yon moun ki pa vo anyen, kòm yon moun, nòmalman, ki pa gen enpòtans. Donk, Bondye toujou gen plan pou moun sa a e l ap fè moun ki gen bon konprann yo wont, paske se li menm ki Bondye, se li k ap leve moun an diyite. Ou konprann? Donk, David li menm, Bondye nòmalman te leve li an dinyite. David te leve li an dinyite. Bondye te leve David an dinyite. Li chwazi moun lèzòm gade, moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize. Se moun sa yo, moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo. Se moun sa yo Bondye nòmalman li chwazi pou l leve an dinyite. Moun kòmsi pou moun kòmsi yo pa, ki pa egziste, pou li te ka kòmsi kraze sa ki gen enpòtans. Donk, lè nòmalman yo kòmsi pa konsidere w kòm anyen, yo di ou pa fouti anyen, ou pa fouti gen pitit, ou pa fouti vwayaje, ou pa fouti anyen, anyen, ou pa fouti itil tèt ou anyen, ebyen lè sa a, ou menm ki gen bon konprann nan, k ap di sa a, donk Bondye fè w wont, Bondye kraze enpòtans ou devan moun sa a ou konsidere ou toujou ap di ki k ap viv, k ap mouri pòv la. Ou konprann? Donk, Bondye kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv daprè lide ki nan kè ki nan kè lemond, oubyen ki nan lemond yo. Donk, tout sa ki nan lemond yo, ki toujou ap di ke ou pa anyen, ou pa sesi, ou pa dis, ou pa dat lan. Donk, Bondye ap leve ou an dignite. Pifò nan kretyen yo jodi a, se moun trè senp. Pifò nan kretyen yo jodi a, se moun nòmalman ki trè senp. Nou pa ta, nou pa, nòmalman nou pa ta sipoze, nou pa t sipoze, nou pa t anyen anvan nou te vin konvèti. Anvan nou te vin konvèti, nou pa t anyen. Donk, se lè ou gen, se lè ou gen Bondye nan lavi w, se lè sa a ou vle di yon bagay, se lè sa a ou gen enpòtans. Se lè w vin aksepte Kris kòm Sovè e Mèt ou, ou aksepte batize, Lesentespri vini abite nan ou, se lè sa a nòmalman ou gen enpòtans devan zye Bondye. Donk, dan limedya ke ou aksepte Kris, ou gen enpòtans. Men avan, ou pa t anyen. Avan ke ou pa anyen. Avan ou te aksepte Kris, ou pa t anyen. Donk, se Bondye ki konn leve moun. Se Bondye ki fè moun moun. Ou konprann? Donk, se sa. E... Men Bondye sèvi nòmalman avèk moun, Bondye sèvi avèk nou pou nou etabli wayòm li sou latè. Ou konprann? Bondye sèvi avèk nou pou nou kapab nòmalman etabli wayòm Bondye sou latè, epi pou manifeste. Ou konprann? Pou manifeste, pou tout moun sou latè gen, pou tout moun sou latè gran pouvwa, lanmou, sentete ak gras li. Sa vle di, donk, nou menm ki genyen opòtinite pou nou aksepte Kris kòm Sovè e Mèt nou, donk, se yon, kòman m te ka di sa, se yon gras, se yon chans ke nou genyen, nòmalman, pou nou kapab etabli wayòm Bondye a sou latè. Kòman nou pral etabli wayòm Bondye a sou latè? Se nan mache fè disip. M ap genyen pou m fè yon live, si se pa yon live, li ka nan emisyon Le Train de l'Evangile pou m pale kòman ou ka fè disip pou Kris. Kòman pou fè disip pou Kris. Pale de la grande commission. Donk gen vèsè, donk m ap prepare sa, donk m ap vin avèk vèsè, m ap vin avèk pasaj yo, epi m ap vin avèk eksplikasyon pou m eksplike w la grande commission, kòman pou fè disip pou Kris. Donk, se disip pou fè pou Kris, nòmalman pou nòmalman vin arive genyen e sa ki rele e pou arive fè sa ki rele wayòm Bondye a etabli sou tè sa a. Ou konprann? Se disip pou fè. Se disip pou fè, mache fè evanjelizasyon, fè kwazad, donk mache preche la bòn nouvèl. Ou konprann? Donk, nòmalman, se konsa. Ou konprann? Chèl sa w genyen? Fat di Gonayiv se konsa. Donk, nòmalman, nou sipoze mache pou n fè disip pou Jezi. Donk, kretyen yo pran kouraj. Nou sipoze nòmalman pran kouraj, kite Senyè a avè nou pou montre nou lemonn kilès Bondye ye, epi fè pou fèmen bouch lènmi yo. Sa vle di, nou sipoze nòmalman pran kouraj, nou sipoze nòmalman pran kouraj, e pou nou ka montre, nou sipoze nòmalman pran kouraj pou nou kab montre Bondye, pou Bondye kab montre lemonn kiyès li ye. Ou konprann? Pou Bondye kapab montre lemonn kiyès li ye. Ou konprann? Pou Bondye kapab montre lemonn kiyès li ye. Donk, pou l kapab fèmen bouch ènmi yo. Donk, se pa, sa pa ka fèt ak fòs kouraj kò pa nou, paske nou menm nou pa gen ase de kouraj, ase de fòs pou nou fè sa. Donk, se kouraj Bondye, se fòs Bondye ki kab nòmalman e montre ke se fòs Bondye ak kouraj Bondye ki kab nòmalman e batay avèk fòs ènmi an. Donk, sa pa ka fèt, sa pa ka fèt nòmalman, sa pa ka fèt nòmalman ak fòs pa nou, ak fòs kouraj pa nou, paske men ak fòs Bondye li kapab arive fè l. Paske Bondye a li menm li pwisan, li pwisan, donk li pwisan, li gen imilite, li gen dousè, li gen mizèrikòd. Donk, ou konprann? Donk, Bondye, non Bondye a pwisan ak mizèrikòd, imilite. Donk, se konsa. Donk, pozisyon lèzòm, pozisyon lèzòm, lè David nòmalman t ap gade la, t ap gade lalin, lalin nan ak gran, gran kantite zetwal yo. Donk, okenn moun, okenn moun pa ka, pa ka konte, pa ka konte li te santi e li piti lè sa. Donk, kantite lè, kantite zetwal ki genyen yo, pa gen moun ki ka rive konte yo. Men David, nòmalman, li te santi li piti nan moman sa a. Donk, lè l t ap gade gran, gwo kantite, gran kantite zetwal ki genyen, donk, li te santi li piti avèk gwo aparèy moun ap devlope jodi a. Nou konnen plis sou gwosè inivè a, inivè a pase David. Sa vle di, nan tan David te konn ap fonksyone a, donk pa t gen yon seri de gwo aparèy, pa t gen yon seri de bagay, men kounye a, gen yon seri de gwo aparèy, donk sa pèmèt aske nou kapab gade, nou kapab konnen, nou kapab konnen ki kantite inivè a li ye kounye a, pi gwo toujou. Donk lè sa David te santi l piti, lè l t ap gade kantite inivè a, gwo kantite etwal yo, li te santi l trè trè piti. Donk, e, donk, nòmalman, David li menm li te santi l piti, men nou poko konnen l, nou poko konnen, donk, nòmalman, nou poko konnen, e, nou poko ka di egzakteman, nou poko konnen l nèt, linivè a, e, si gran, kantite zetwal yo, yo anpil, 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 anpil. Yo trè, trè anpil, donk nou pa kab arive kontwole yo. Ou konprann? Donk, ak tout gwo aparèy monn nan devlope, yo poko ka mezire linivè a. Yo poko ka konte tout zetwal yo. Yo poko ka konte tout zetwal yo. Mo ki tradui men, mo ki tradui men se nan vèsè 4 la, nan vèsè 4 la, sa nan toujou, nan toujou, nan toujou Sòm 8 lan, vèsè 4 la, nòmalman, mo ki tradui men an, se nan vèsè 4 la, nou jwenn li, li vle di dwèt, li vle di dwèt nan lang ebre a. Sa vle di, David di, David di Bondye si gran, li pa t menm, li pa t menm, li pa t menm sèvi ak tout men li pou kreye tout bagay, dwèt li te sifi nan refleksyon li. David aprann plizyè bagay sou lòm. Sa vle di, David di, men Bondye tèlman, li pa t sèvi avèk tout dwèt li nòmalman pou l te kapab, pou l te kapab nòmalman e bati linivè la. Donk, pozisyon lòm, sa se pozisyon lòm. Donk, e lòm, lòm nòmalman piti anpil an konparezon ak linivè a. Lòm twò piti pou l ta va konpare, pou l ta va konpare avèk linivè a. Pou konpare lòm avèk linivè a, donk lòm twò piti pou ta konpare lòm a linivè a. Donk, Donk, nòmalman, moun save yo di konsa, moun ki save yo, ou konn ki sa yo di? Yo di konsa, moun save yo di nou, moun save yo di nou ke tè a se youn nan eleman ki pi piti nan inivè a, pifò nan zetwal yo anpil pi gwo pase tè a. Ou konprann? Si tè a te piti nan gran linivè a, kisa lòm ye? Kisa lòm ye? Lòm pa menm tankou yon ti foumi. Sa vle di, donk, yon zetwal pi gran pase, pase, yon zetwal pi gwo, pi laj, pi gwo, pi gran pase, pase tè a. Donk, Donk, pifò nan zetwal yo, yo anpil, yo pi gwo, yo pi gwo pase tè a. Si tè a tou piti, si tè a tou piti nan gran linivè a, kisa lòm ye nòmalman? Lòm pa menm yon, pa menm tankou yon, pa menm tankou yon ti foumi. Lòm pa menm tankou yon ti foumi. Pou konprann vèsè 5 lan, toujou nan Sòm 8 lan, vèsè 5 lan, nou bezwen nòmalman sonje kòman pwezi ebre te fèt. Gen de fraz parèy nan vèsè a ki di menm bagay. Sa vle di, Pa bliye nan etid avan an, nou te di w nan pwezi ebre yo, nan pwezi ebre yo, yo pa fèt menm jan avèk nou menm lè n ap fè pwezi, lè n ap ekri vè. Sa vle di, lè pwezi ebre yo, yo menm kòman yo fèt, se de ou twa ou kat fraz, plizyè fraz ki ekri avèk de mo diferan ki vle di menm bagay. Ou konprann? Ki vle di menm bagay. Donk, se konsa Ebre li menm, Ebre yo te konn ekri. Ou konprann? Donk, yo di nou gen de fraz parèy nan vèsè a ki vle di menm bagay. Ki vle di menm bagay. Fils de l'homme nan, fils de l'homme nan, dezyèm fraz la nòmalman se li pa gen rapò ak Jezi. Ou konprann? Fils de l'homme, moun Bondye yo nan lachè, malgre se menm mo a. Ou konprann? Moun Bondye yo nan lachè e fils de l'homme se menm mo a. Donk, mo a senp, mo a senpleman di pitit Adan ki pale sou tout moun sou tè a, malgre nou tou piti nan linivè a, Bondye pran ka nou, Bondye pran ka nou sou kè l, Bondye pran ka nou sou kè l. Ou konprann? Li pran ka nou sou kè l, li ofri nou sali, li ofri nou sali, li vle nòmalman pou nou gen yon bon kominyon avèk li. Li vle gen yon bon kominyon avèk nou, pou nou gen yon bon kominyon ansanm avèk li. Pozisyon lòm sou, pozisyon lòm nan, pozisyon lòm nan kreyasyon an, nan kreyasyon an, malgre lòm tou piti, Bondye ba li yon, Bondye ba li yon konsiderasyon. Ou konprann? Malgre lòm tou piti, Bondye ba li yon konsiderasyon. Bondye ba li yon konsiderasyon espesyal. Li kreye, li kreye nòmalman, li kreye l nan imaj li. Nou konprann? Sa vle di malgre Bondye, malgre lòm tou piti, Bondye nòmalman, li kreye lòm a limaj li, li ba li yon konsiderasyon espesyal. Li bay lòm yon konsiderasyon trè trè espesyal. Yon konsiderasyon ki trè espesyal. Donk, li kreye lòm avèk imaj li. Donk, nou sètènman, nou sètènman, nou sètènman pi piti pase Bondye. Nou sanble ak Bondye nan sans moral ak espirityèl. Sa vle di, se nan sans moral ak espirityèl nou sanble avèk Bondye. Men nou pa Bondye. Ou konprann? Nou sanble ak Bondye nan sans moral, nan sans espirityèl, men nou pa Bondye. Nou pap janm Bondye. Nou se reprezantan Bondye. Paske Bondye sèvi avèk nou pou n al delivre yon pwochen, yon frè, yon sè, men nou pa Bondye. Nou kapab nòmalman renmen Bondye, nou kapab renmen Bondye, nou kapab gen lanmou nan kè nou. Men Bondye se lanmou ke li ye tou. Ou konprann? Bondye se lanmou ke li ye, nou gen kèk pouvwa ak konesans, men Bondye gen tout pouvwa ak tout konesans. Donk, konesans ke nou genyen, se Bondye ki ba nou l. Donk, pouvwa ke nou genyen, se Bondye ki ba nou l. Men Bondye li menm, li genyen tout pouvwa avèk tout konesans. Nou menm, nou gen kèk pouvwa ak kèk konesans, men Bondye li menm, li genyen tout pouvwa avèk tout konesans. Dezyèm pati nan vèsè a, nan toujou Sòm 8 lan, dezyèm pati nan vèsè 6 lan, donk, li trè enteresan. Bondye te kouwone, Bondye te kouwone nou ak laglwa epi mayifisans oubyen onè. Mo kouwone a vle di, mo kouwone a vle di vlope. Sa vle di, Bondye te vlope nou ak mayifisans li, ak pwisans li, ak onè. Ou konprann? Bondye te vlope nou. Yon bagay toutotou, toutotou nou. Mo laglwa pale sou yon bagay ki peze anpil, ki gen anpil valè. Ki gen anpil valè, dènye mo nan vèsè a tradui ak mayifisans, onè oubyen respè, pale sou yon bèlte eksteryè oubyen yon bagay ki briye andeyò. Sa vle di bay bèlte a, nou ka pale de vizaj, nou ka pale de yon seri de bagay. Donk se de sa e mo bèlte a li menm li pale. Nou konprann? Donk, Bondye te bay lòm, Bondye te bay lòm yon bagay ki gen anpil valè, se nanm li. Sa vle di, Bondye bay lòm nanm li. Bondye bay lòm, bay lòm nanm li. Bondye voye yon sèl pitit gason ki se Jezi ki vin mouri pou limanite. San li te koule. San li te koule sou le bwa di kalvè. Ou konprann? Donk, nanm nou, nanm nou gen anpil valè paske l ap, paske l ap la pou nou tout, pou tout letènite. L ap la pou tout letènite. Lè Bondye nòmalman te fè Adan ak Èv, yo pa t bezwen okenn rad. Laglwa Bondye te vlope yo. Laglwa Bondye te vlope yo. Bèlte sa a detwi lè Adan ak Èv te tonbe nan nan peche. Lè Bondye ak Èv, lè Adan ak Èv vin tonbe nan peche, bagay sa a vin vin detwi. Donk, men depi Depi nou te vin fè, nou vin fèt de nouvo, nou vin refèt yon dezyèm fwa, nou vin refèt yon dezyèm fwa, donk gen yon bèl, donk depi nou vin fèt, nou te vin fèt yon dezyèm fwa, nou te vin fèt yon dezyèm fwa, donk, èske nou konprann fèt yon dezyèm fwa? Nou vin fèt yon dezyèm fwa, Fèt yon dezyèm fwa, Bondye t ap pale avèk Nikodèm, li te mande pou Nikodèm te vin, te refèt yon dezyèm fwa, né de nouveau. Donk, né de nouveau a, ki sa l ye? Sa vle di se aksèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, donk epi ou batize. Ou batize, la ou né de nouveau. Fèt yon dezyèm fwa. Sa vle di, fèt yon dezyèm fwa, se né de nouveau. Se né de nouveau. Donk, depi nou te vin fèt yon dezyèm fwa, nou vin fèt de nouvo. Donk, gen yon bèlte andan nou ki se konesans, ki se, alò, yon bèlte andan nou ki kòmanse nòmalman vin parèt, ki vin parèt sou figi nou. Ou konprann? Li vin parèt sou figi nou. Donk, nou dwe kite bèlte sa a briye pi fò chak jou, daprè 2 Korentyen 3 vèsè 18. Daprè 2 Korentyen 3, Dye, Lesentespri, nòmalman se kite li aji nan nou. Donk, lòt bagay sou pozisyon lòm nan linivè a, nou prale rapid, se pouvwa lòm sou kreyasyon an. Vèsè 8 la ak vèsè 9 la eksplike vèsè 7 la, ou mete nòmalman lòm pou domine sou tout sa ou fè, ou mete tout bagay anba pye li. Daprè Jenèz premye, vèsè 28 rive nan vèsè 29. Donk, sa di nou konsa, kisa Bondye te bay Adan ak Èv pouvwa? Ou konprann? Li di nou kisa? Bondye te bay Adan ak Èv pouvwa. Se sou tout bèt yo ak tout plant yo. Donk, apre delij la, donk, nan Jenèz 9, vèsè premye rive nan vèsè 3 a, Bondye nòmalman te chanje l ti kras. Li pa t sèlman ban nou pouvwa sou bèt yo, men li te ban nou, li te ban nou dwa manje yo tou. Non sèlman li te ban nou pouvwa, donk li te ban nou dwa nòmalman pou nou manje yo. Èske nou konprann? Donk, lè nou konsidere majeste Bondye a gran, lè nou konsidere majeste Bondye ak gran pouvwa Bondye, nou nòmalman pa kapab fin eseye ke nou gen dwa rele nou pitit Bondye. Kilès nou te ye e ke nou te kapab nòmalman deveni, nou te kapab vini pitit wa e wa dè wa. Nou kapab vini pitit wa, wa dè wa a. Donk, lè nou kalkile, lè nou kalkile gran privilèj sa a, nou kapab nòmalman pa adore Letènèl, nou kapab nòmalman, nou pa kapab, nou pa kapab rete nòmalman pou nou pa adore Bondye. Nou pa kapab rete pou nou pa adore Bondye. Paske li se Wa dè wa, Dye dè dye, Dye dè dye, Dye ki gen tout pouvwa, se li nou sipoze nòmalman adore. Ebyen, mes frères et sœurs, jodi a nou te vin pale w de e pozisyon lòm nan linivè a. Nou te vin pale w de pozisyon lòm nan linivè a. Donk, nou eksplike w byen e pozisyon lòm nan linivè a. Donk, demen si Dye ve, si Bondye prete nou lavi, n ap vin pale w, n ap vin pale w de yon lòt sijè. N ap vin pale w de yon lòt sijè ki se Bondye fè wè pouvwa li. N ap vin pale w de sijè sa a ki se Bondye fè wè pouvwa li. Se de sijè sa a n ap vin pale w. Donk la a nou rive nan fen nou. N ap di w babay, n ap di w mèsi dèske ou t ap tande nou, mèsi dèske ou pral tande nou. Donk nou se Dubois Wilguens, nou te la, nou pa la, nou lage w nan de pla men Papa Bondye. Ke Bondye pwoteje lavi w, rete ak Jezi, rete dan lapè. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw, se te frè nou. A la pwochèn.